Dans le cadre de grande première Shine Music à Montréal, 21 septembre 2024, mwen rankontre avèk yon gran mizisyen, yon gran chantè. Bon, m konn tande pale de li, mwen konn wè l tou nan televizyon ap fè koze nan lòt live, nan lòt evenman. Men jodi a, m kwaze avèk gran lejand sa ansanm face to face. Li, mwen menm, m pa gen yon mo vrèman pou m te ka prezante lejand sa. Mwen pral kite lejand sa kapab prezante tèt li, paske li vin la Montréal dans le cadre de grande première de Shine Music. Sa fè nou trè byen ke misye deplase, kite lakay li pou l vin sipòte Shine Music nan lakou Montréal. Sa fè nou plezi pou nou rankontre li la jodi a, aswè a, 20 septanm nan. Li vin gade kòman preparasyon Shine Music lan pral ye. Nou pral lage videyo yo talè, men avan nou kòmanse, nou pral fè yon kout prezantasyon pou chantè a oubyen atis la prezante tèt li. Kòman ou ye, brother? M kontan, wi. Mwen se Michel Blaise. E m ap pwofite salye tout Super Branche, tout sa k pral gade videyo an. E m ap salye w tou, m ap di w konpliman pou travay ke w ap fè. Se Sakrifis, anfèt, se non Radyo Televizyon Sakrifis. Radyo Televizyon Sakrifis. Gen lontan m ap swiv nou, donk, du bon travail. E nou la, se Michel Blaise, nou nan tann nan la, e nou vin bay respè a Shine. Paske ou konnen mwen, m se yon nèg ki kwè nan jèn. Donk, se yon plezi lè Stanley ban m envitasyon an, m di, pourquoi pas? Pourquoi pas? Pourquoi pas? E pi nou gen nouvo bebe an ki tou sòti la, donk, m twouve li te esansyèl. Wi, nou pral rive sou albòm nan, nou pral pale de albòm nan. M wè albòm nan sanse gen 13 mizik sou li, men nou pral pale de li tanto. Men avan qu'on parle de l'album, on va essayer de parler. Poukisa ou deplase ou vin Montréal jodi a? Kibò w sòti egzakteman? Nòmalman, m sot New York City pou m vin la. Donk, nou kwè nan enèji, nou kwè nan sa ki pozitif, nou kwè nan sa ki pwòp, sa ki bèl. E m twouve Shine, se yon fanmi. Paske w ap pale de Stanley Ferdinand, se yon antite ke nou gen lontan n ap koutwaye lòt. E tout rès mesye yo, se de jèn kòmsi, paske mwen menm mwen kwè ke lè ou pataje konesans lan, lè ou pataje enèji, ou pataje eksperyans lan avèk jèn yo, paske n ap fè l, nou gen lontan n ap fè l, e nou fè l byen, tankou papa m toujou di m, lè w fè l byen, byen mache dèyè w, lè w fè l bon, bon mache dèyè w. Ya, jodi a, si ke Michel Blaise ka vin nan grande première Shine à Montréal, èske on jou nan Montréal la nou ka jwenn yon System Band Shine Music? Bon, nòmalman, se, ou ka jwenn Blaise, men pa System Band, paske System nan nou kase sa, sa fè lontan. Kounye a se Blaise an solo, men n ap travay sou peu, petèt an oktòb, n ap gen yon konferans de près k ap fèt isi an nan Montréal. E Èske gen yon dat ki prevwa? Epi, n ap travay sou li petèt an le 26, je crois. E n ap travay sou sa. E n ap gen yon bèl konferans de près, nou pral prezante pwojè, nouvo pwojè a. W ap prezante albòm Michel Blaise la? Definitivman. Bon, pandan w antre nan albòm nan, e m wè non an titre Kado Kache, pale nou un peu de production, de kòman kòmsi ou travay albòm sa. Albòm nan se yon travay, se yon albòm ke m ap travay, m ap travay trè lontan. E ou konnen, m te fè yon bon ti tan kote ke m te fè yon retrè pou m revize bagay yo, pou m rebalanse bagay yo. E m potko retwouve tèt mwen. E avèk, alò, fòs ke m t ap degaje avan, lè m te sou podyòm non-stop. E kounye a la, m ka di yo ke avèk sipò fanatik yo k ap mande m mizik chak fwa m rankontre avè yo, m vin santi se yon devwa, paske lè Bondye beni w, e fò w beni yon lòt. Donk mwen menm, li beni m avèk la mizik, mwen menm m ap beni moun yo tou avèk, alò, li beni m avèk yon talan, e devwa pa m se beni moun yo avèk mizik. Ou konprann? Donk, se sa. Mwen wè w se yon nouvo pochèt. Èske m ka di Michel Blaise an swa lanse karyè solo li avèk yon albòm? Definitivman. Alò, m gen plizyè albòm, men albòm sa li menm, se li menm ki sanse, paske m gon foul. Kòm rebalanse w sou map la, kòmsi pou di ou la, ou toujou egziste. Ki rebatize. René. Donk, sa vle di ke m ap gen yon full band nòmalman k ap back up mwen. Epi, kèlkeswa kote m ye, full band. Alò, si w bezwen m an akoustik, mwen la. Si w bezwen m an playback, mwen la. Donk, nou gen diferan fas, you know, vizaj, anfèt. Ya. Poukisa ou fè chwa de non Kado Kache a? Kado Kache, li gen yon pakèt, li gen plizyè konotasyon. Kado Kache, li alafwa espirityèl e li alafwa fizik. Aspè espirityèl la, mwen kenbe l pou mwen paske se mwen menm e avèk enèji mwen, avèk lespri mwen, e ki an kominikasyon. E fizik la, se si w ta va pran l, e se tankou se yon fi ke w damou, men fi an tèlman joli, li tèlman bèl, a chak fwa w parèt devan l, pou di l ke w renmen l, whatever sa w vle di l la, epi bote fi an tèlman ekstraòdinè, pawòl la nan bouch ou, bouch ou ap fè dlo, men ou pa ka eksprime w. Se sa. Donk, paske, anfèt, fi an se yon moun ke w renmen depi lontan, men w pa janm jwenn opòtinite pou di l sa, men lè w rankontre avè l, finalman, ou wè se yon kado k devan w, ou anvi dekachte kado a. Men se avèk lapawòl, ou konprann, pou dekachte kado a, pou pale a manmzèl, di l sa w feel, sa w vle di l la, epi bouch ou plen dlo paske l tèlman bèl devan w. Se yon bagay tèt chaje. Jodi a m ka konprann ou sou radyo televizyon Sakrifis w ap fè pwomosyon albòm nan. Ki vrèman estrateji ou mete pou vann albòm sa pou moun dekouvri Michel Blaise sou yon lòt ang, yon lòt fasèt yo pa t konnen? Bon, nòmalman nou gen, ou konnen, avèk entènèt la, nou gen, n ap twouve albòm nan sou iTunes, Amazon, CD Baby, kèlkeswa store elektwonik yo, w ap jwenn albòm nan. Spotify, YouTube. Èske gen yon toune medyatik tou dèyè albòm sa a? Kòman sa ye? Definitivman, nou, bon, li sanse kòmanse la. Ok. Pandan nou antre avèk, vin bay Shine Music love la, e n ap tou pwofite okazyon sa vle di pou nou kòmanse, pou nou lanse. Tout radyo ki Montréal la, w ap fè tout le tour pou. Alèz, nou p ap ka fè tout, men n ap retounen ankò, paske jodi an se pou Shine, men n ap retounen ankò pou nou rebalanse. Epi nou pral fè tout mond lan nèt, as far as pwomosyon, paske pa gen, albòm nan gen dwa bèl, men si w pa pwomote l pou fè eksteryè lan tande l e apresye l, donk li pa nesesè. Donk, e mwen gen tout sipò yo, tankou se menm jan n ap pale de Ti Mako Danje, sa se afè pa m. Ou konprann? Mako, Mako, ou wè sa, ou wè sa, gade, gade, sa se yon krezi depi lontan, se yonn nan bon grenn ke nou genyen nan kominote a, nan Montréal. Donk, li sanse se li ki responsab Montréal la tou nan ap prepare marketing, ap fè pwomosyon, et cetera. Ti Mako Danje, sa se yonn nan bon bagay, bon bagay, bon bagay. Bon bagay. Anben, anchante man, epi m kontan rankontre w tou. Epi kontinye travay. Yeah. Love. Yeah. Wè. So, sa m ka di moun yo, se ke nou vle m retounen sur scène, nou vle m kontinye fè mizik, se just achte. Achte, sipòte travay la. Sipòte travay la. Antanke ou se yon gran anndan mizik la, si yon jèn ta anvi antre nan mache mizik la, whatever, antanke chantè oubyen mizisyen oubyen nan son, ki konsèy ou t ap bay yon jèn si l ta renmen devin nan mizik an swa, sitou mizik ayisyèn? Bon, premyèman, fò w aprann konnen kisa Bondye met nan ou. Sa se esansyèl. Sa vin pèmèt ou fè sa ke w renmen. Si w pa renmen l, pa al fè l, pa fòse fè l paske ou pral gen pwoblèm pi devan. Epi, disiplin. Si w pa gen disiplin, ou pa, sa li menm pa gen manti ladan l. Paske pa gen anyen, pa gen, ou pa ka reyisi san disiplin. Fò w gen consistency, fò w konsistan nan sa ke w chwazi. Nan sa ke w renmen. Fò w konsistan, ke la mizik, kèlkeswa matyè ke w chwazi pou manifeste autour de li, pou manifeste autour de ou, fò w konsistan ladan l. Ou konprann? Respekte tèt ou, respekte moun, fò w humble. Se pa paske, tankou lè w ap gade m, ou ka wè jan m fonksyone avèk ti mesye yo. Se pa paske m te la avan ke m pa ka bese m devan yo. M aprann, yo aprann de mwen. Se sa ke li ye. Ou konprann? Donk, respè, disiplin, fò konsistan, epi konnen sa talan an, kisa Bondye mete anndan w kòm talan. E w ap jwenn li, w ap konnen l. Depi w pran san w, ou chèche l epi w metrize l, w ap wè se li menm. Kon li rive sou ou, w ap wè se li, epi, you know, w avanse. W ap avanse. Yeah. E yon dènye kesyon pou n fini. Kòm ou sot usa pou antre Montréal, kòman ou twouve makèt ayisyen an, sitou dans la musique, kòman ou twouve mache Montréal la? Bon, m panse ke yonn nan bagay ki esansyèl, mache pa janm mouri. Se fanatik yo k mouri. Kounye a la, ou pral di kisa k pèmèt yo ralanti, si yo te konn sòti avèk fòs, kisa k pèmèt yo pa sòti avèk fòs. Se yon travay pou ki fèt de konsè antre mizisyen, pwomotè, e medya. Medya. Otomatikman, ou wè 3 bagay sa yo, se 3 pèsòn ke yo ye. Menm jan ou gen le Père, le Fils et le Saint-Esprit, se menm bagay la. Mizisyen, medya, pwomotè, otomatikman nou met tèt nou ansanm, nou travay sou pri bal, nou travay pou lye, paske si moun nan deplase lakay li, moun nan deplase kote kòmsi ou di l 10 è, a 2 è bal ap Bal ap kòmanse, bal ap kòmanse minwi. E anpil de, m p ap ba w manti antanke medya, dezòd sa fèt anpil. Pandan ke sa fè, m ka di sa fè vrèman 4 mwa m kòmanse, men dezòd la vrèman kòmanse. Epi nou menm nou vle nèg yo korije sa pandan w pale de sa, se vrèman, e pa jis isi a tou, menm Etazini m tande nèg yo ap plenyen de sa, men se tout pwomotè yo an swa, kit gen moun devan djaz la, kit pa gen moun, fòk nèg yo kòmanse balanse. Bon, definitif, paske tout, paske pa bliye, li se yon travay global. Si m deplase, m ap vin nan yon bal, yon egzanp. Let's say ou deplase ou pral vin nan yon bal, a madanm ou, oubyen mennaj ou, etsetera. Ou achte rad, l achte rad, kwafi, yon pakèt kòb ki depanse. Èske ou konprann sa m ap di w? Epi, ou di l 10 è, 9 è 30 oubyen 9 è 35, moun nan la, chita nan tab la, l ap tann ou. Se a minwi, 1 è, mizisyen ap antre, ap fè chèlbè, etsetera. Mwen menm, m pa, m pa, Ou pa, ou pa, non, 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 m pa kondwi sou jan de bagay sa yo, non, non, non. On dènye konsèy pou moun demen k ap vin danse Chay Mizik, ki dènye konsèy ou pral bay moun ki pral gade videyo sa, ki pral tande w, ki pral pale, ki dènye konsèy l ap? Bon, m ta di moun yo vin an foul, paske Chay se djaz lakay yo, ti mesye yo sou sa. E se pou m di w ke ti mesye yo ap byen fè l, anpil disiplin. E mwen kwè ke li esansyèl pou avan ke eksteryè lan anbrase ti mesye yo, fòk lokal la, fòk lokal la anbrase yo. Lakay ou sipoze fè w santi kèt. Lokal la. Ok. I mean, fè yo santi ke yo jwenn sipò a. E sa pral ba yo fòs pou yo avanse e kontinye fè travay la. E ti mesye yo trè mature, yo anpil disiplin, anpil talan, e yo gon staff serye dèyè do yo. E mwen menm, depi wè m deplase, m vin asiste yon bagay, m kite New York, m vin la espesyalman pou sa. Donk, se paske gen bagay. Bon. Yeah, yeah, manje a gou, manje a gou. Mèsi anpil. M ap di mèsi osi a Ti Mako Danje k ap fè anpil pwomosyon pou albòm Michel Blaise la. E si on moun ta renmen swiv Michel Blaise oubyen ta renmen follow, se kote y ap jwenn ou? W ap jwenn mwen sou, ou mèt al sou YouTube, w ap twouve Michel Blaise. W ap sou Facebook, Michel Blaise. Instagram. W ap sou Instagram, w ap fè, A commercial. Blaise. Ah là là. Ay, ay, ay. Instagram Blaise. TikTok, idem. Snapchat, Michel Blaise, Michel Blaise, Michel Blaise, Michel Blaise. Baton. Ba yo nimewo a, Michel Blaise, pou yo ka vini. Se karaktè li, 347 551 50 58. Repete l ankò pou yo. 347 551 50 58. One love, one love. Pou rele, se pou albòm Kado Kache Blaise la, wi. Kado Kache, Kado Kache. Wi, wi, wi. Alò, se konsa. Se yon moun konsa li ye, se pa sèl Blaze li sipòte, li sipòte tout sa k ap fèt, tout sa k gen rapò a mizik. Men Blaze Michel la, se rele l, se rele l nan 347 551 5058. A pa non. Mesye le sacrifice. Monchè, se yon plezi wi. Nou pa gen pwoblèm. Ou gen benediksyon nan menm wi. M ba w benediksyon wi avèk Blaze Michel. M pa gen pwoblèm. Avè yo. Men nou papa. Men nou papa. Radio. Machandiz chè. Men, ou wè, nou wè kòman bagay yo ye. Se Radio Télévision Sacrifice kase randevou a avèk nou demen si Dye ve pou yon lòt videyo oubyen pou yon lòt live avèk Chay Music. Toujou branche, abòne avèk platfòm Radio Télévision Sacrifice la epi follow Michel Blaise, li di n ap jwenn nou. Sa k pa konn Michel Blaise, se demen swa pou yo jwenn Michel Blaise la. Si Mako Danje, li sou Facebook la tou wi, pa bliye swiv li. Mako Danje, li fè tout pwomosyon. Epi, à la prochaine, mèsi a tout moun. Epi, m ap di mèsi a tout moun ki fè nou rive a 1K abòne jodi a. Oh, bravo, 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 bravo. M pral ba w 2000K, Michel Blaise. Nou pral ba w 2000K. Bravo, bravo, bravo. Ale wi. Ah, brother.